Bonswa, Agwonòm Jean-François. Bonswa a tout oditè ki branche, tout moun Dondon e ki rekonèt vwa m. Bonswa a tout moun ki ap koute ozanviwon osi. Donk, se yon plezi pou m kab la avèk nou jodi a, ki te pwofite pou m kapab swete bòn fèt a tout moun Dondon. M konnen ke se sezon de fèt, se 11 novanm, fèt Dondon. Donk, se yon plezi pou m rantre lakay nou jodi a kòm pitit Dondon. Pastè Frantz, lè nou di Dondon, kisa sa vle di pou ou kòm moun Dondon? Anfèt, lè w di Dondon, li fè sansasyon nan mwen paske m gon pakèt souvni, m gon pakèt souvni, yon pakèt bagay k ap pase nan tèt mwen. Donk, lè w di Dondon, m ta kab di se yon pati de mwen menm paske mwen menm mwen fèt Dondon le 16 janvye 65 e mwen fèt nan gran ri a ke yo rele ri Sen Jan. Donk se la ke m fèt. Donk sa vle di ke lè w di m Dondon, mwen wè tout monte desann, mwen wè yon pakèt bagay ke m ape resase nan memwa mwen, ki fè m panse ke m pa ka bliye Dondon, paske Dondon se yon kote ki enpòtan pou mwen, se yon kote ke m p ap janm ka bliye, paske gen anpil bagay mwen sonje ki te konn pase m Dondon, e sitou lè m te konn vini nan vakans, fè monte desann, etsetera. Monchè, gen anpil souvni ki make m Dondon. E, anfèt, mwen fèt Dondon, men a 2 zan 9 mwa, mwen antre Okap al lekòl, epi mwen vini de tanzantan nan vakans. E youn nan bagay ki toujou enterese m, se vin nan vakans Dondon. Vin nan vakans Dondon. E, malerezman, ou ka konprann ke tan ke n ap viv kounye a, pa prèske gen vakans, paske timoun yo fè monte desann tou, epi tou, e kominikasyon vin fasil, vin fasil. Yon moun ka pran motosiklèt, epi li di m pral Dondon kounye la, epi non bat je, epi l rive Dondon. Men se pa te vrèman jan l te ye a. Paske m sonje ke. Dan le tan, ou oblije ap tann grand vakans. Ap tann gran vakans, epi tou, e si w pèdi yon okazyon tou pou vin Dondon, e ou sanse ou dòmi deyò, ou pa ladan l, paske ou la pou jis demen, ou la pou jis demen, paske se te, anfèt, de machin ki te konn genyen Sen Maten e Legitimous. Lè m te timoun piti, se yo ki te konn fè Dondon. Apre vin gen lòt ki vin vini. Men lè m te piti, se de sa k te genyen. Moun ap veye ki lè l ap 3 zè edmi, 4 è di maten pou machin yo deplase, al kanpe nan gran ri a devan pòs polis la, donk pou al pran machin, pou leve byen bonè. Donk, se te vrèman ase enteresan. E lè w ap panse a bagay sila yo, gen yon pakèt bagay ki pase nan memwa talè sa. Donk, m ap pale de vin nan vakans Dondon, vin pase tan Dondon. E lè yo bay kanè, lè yo bay kanè, m sonje m te fè yon ti odyo de sa, lè yo bay kanè, donk se yon randevou tout elèv gen lòt bò pon, lòt bò pon, bò otèl Bondye Bon an, zòn sa a, se la ke machin Dondon te konn kanpe pou al pran machin pou ale Dondon. De machin, anfèt, si w pa jwenn nan okazyon, w ap jwenn li nan yon lòt pou al Dondon. Epi monte machin, timoun yo ap chante, eskize m, timoun yo kontan, timoun yo an fèt, se yon veritab plezi. Paske y ap kite Okap pou y al Dondon, pou y al pran bon van, pou y al pran bon jan van fre, e pou al pase bon moman tou. Paske lè w monte nan machin nan, e yonn nan plezi ki konn genyen, se lòske yonn nan machin yo, e li pase devan lòt la. Epi timoun ki nan lòt machin nan rele sou lòt la tou, kòmsi gon plezi, lè y ap leve dwèt sou lòt, pou lòt rive lòt bò a. Ya. Monchè, premyè respirasyon, premyè boufe doksijèn ke w genyen, se lè w te rive Kafou Mena. Gon ti kay, gon ti kay, depi m kòmanse wè ti kay sa a, lè w ap pase bò zòn Latanri yo, gon ti balkon e ki te gon ti koulè jòn, m pa janm bliye ti balkon sa a. Ou santi w pi pre lakay. Ya, m santi m pi pre lakay, m ap gade rivyè a sou le kote goch, epi lè w pral rive Kafou Mena, se yon bagay tèt chaje, paske Kafou Mena, gon madanm ki te konn vann yon bagay yo rele tatouni. Tatouni sa a, se yon vyann kòchon ki byen prepare, byen mou, byen anfòm, bon jan asid ladan l. Machin nan kanpe la. Swa moun manje l avèk kasav, swa moun manje l avèk yanm oubyen avèk bannann. Donk lè sa a, ou kòmanse di, a bon, m nan mwatye wout, m prèske rive Dondon, m pral pran dlo kite yo, m pral pran Gran Jil. E Gran Jil sa, se te yon wout entèminab. Paske o debi, Gran Jil, lè yo t ap kase li, li te vrèman difisil pou te kapab, te konn gen dè zeboulman ladan l pafwa, machin fè anpil tan, anpil tan pou kapab pase Gran Jil epi pou rive Dondon. Men lè w fin rive Gran Jil, ou pase Kafou Mina, ou rive Gran Jil, ou pase Gran Jil, kounye a ou rive Postaj, ou kòmanse respire. La ou pral kòmanse kontwole sa moun yo rele kòlvèt yo oubyen kivèt yo. M ap kontwole kivèt kounye a. M di m pran yon kivèt, de, twa, kat kivèt. Epi m ap avanse sou lapè a. Epi w pase pou ledam epi w di, welcome Dondon, m rive Dondon. Sa se te yon ouf de soulajman, se te lajwa, tout moun al lakay yo. Donk se de bagay ke w pa ka bliye ki ret nan tèt ou. Lè sa a, Dondon te Dondon. Dondon te Dondon, Dondon te Dondon, c'était la grande famille dondonnaise aussi. Et tout le monde se connaissait, l'un te konnen lòt tou, e Dondon, te gon respè, te gon respè Dondon, tout sa, donk se te gwo koze, se te gwo koze. Donk e pou rive Dondon, kounye a la, w ap gade de façon majestueuse, mòn Bouk la ki kanpe, ou di, waw, sa se senbòl Dondon, w ap gade la, ou di, bon, m rive pou kòmanse mache nan bouk la. E pou rive lakay, paske se sa, se yonn nan gwo souvni ke m gen. Men m gen dòt souvni ke m ka pataje avèk nou ankò, m pa konnen si w gen kesyon avan ke m kontinye. Non, non, ou mèt kontinye. Ok, sa va. Mentnan, ann imajine kounye a ou rive Dondon. Ou rive Dondon, bon, ou pral pase yon vakans Dondon, epi sa k pase? Jèn ti gason yo pral jwe foutbòl. M te konn jwe anpil foutbòl. Se yonn nan rezon ki te m al nan vakans Dondon. Avec mes cousins, avec mes amis. Nou te gen yon ti teren foutbòl e ki pa te twò, anfèt, bò kote m Basti an, se plis gwo nèg ki te jwe la. Men nou menm, se te devan, bò kote pastè Epa a, e tou pre legliz batis la, lè w pran legliz, tou pre legliz advantis la tou. Donk, pi ba, devan kay pastè Epa, devan kay Man Milton nan, devan kay Ton Eras te la a. Sou plas lan. Nou te gen yon ti, ya, devan plas la, avan kote rantre. Donk, nou te gen yon ti foutbòl, nou te konn jwe la. E se te foutbòl ase enteresan. Pafwa, nèg anwo bouk ap kwaze avèk nèg anba lagon. E ap kwaze, donk, nèg anba bouk ap kwaze. Se te gwo foutbòl ki te gen lè sa a, gwo preparasyon, donk, avèk anpil moun ki kanpe devan, paran ap gade match la. Nou konn menm rive fè match fi avèk gason. Fi konn jwe avèk gason. Gon lè, m pa konn sa k pase, epi medam yo kale gason yo, se te gwo koze lè sa a. Madam Pyè Mena, Man Pyè gentan la ap chofe medam yo, fè gwo manje, medam yo kale gason yo, se te vrèman yon anbyans ekstraòdinè. Men gon je, gon je m ta kab di ke ki, m ta kab di se Dondon m konnen l, men m pa janm jwe lòt kote, se balon chasè. Balon chas. Ok. E je sa a, nou te konn jwe li sitou nan gran ri a, nan gran ri Sen Jan an, nou te konn ap jwe l e li te vrèman ase enteresan lè w ap fè bagay sa a, w ap mande waw, w ap di men poukisa jou ap pase vit konsa pou m tounen Okap, pou m retounen Okap, paske te gen anpil, anpil, anpil plezi Dondon. Donk, Dondon se youn nan bagay ki fè m plezi ankò ke m ap toujou sonje, se jou de mache yo, madi avèk samdi. Madi e samdi. Piti piti, piti piti moun yo ap rasanble. Epi y ap rasanble, rasanble, rasanble. Epi yo kòmanse rasanble. Aprè ou kòmanse bwi ap monte, piti piti bwi ap monte. Foul moun, foul moun, foul moun. Youn nan bagay ke m te renmen konn al achte nan mache Dondon se demann, se demann. Paske Dondon gon mang, m pa renmen lòt kote, mang yo rele mang sirèt. Mang sirèt, wi, wi. M pa rankontre mang sirèt okenn lòt kote. M pa wè l okenn lòt kote, se Dondon genyen l. E se yon mang m ap chache, m anvi goute l kote m ye la paske m te konn renmen manje l. Epi gon mango m te konn al achte tou, se mang doudous. E mang sa a, m sonje jiskaprezan kote m te konn al achte l, si m pran ti teren m konn ap jwe foutbòl la, m pase legliz advantis la epi m ale nan ti balkon ki te pou Man Krisyan an. Donk, anba ti balkon sa a, yon ti balkon ki te yon ti jan e branlan, se la m te konn al achte mang doudous tou jòn w ap manje, se te ase enteresan w ap manje sa. Donk, mang sirèt, mang doudous, m pa t ka bliye yo tou non, paske se de bagay ki toujou rete nan tèt mwen. Epi, Dondon pou mwen, se bann mizisyen yo ke l bay la, bann mizisyen, bann gitaris, paske m sonje gon gwoup ke yo te rele Sonoridad, Sonoridad te konn ap jwe mizik, lè w al sou plas la, w ap gade mesye yo k ap jwe mizik, ou di waw, ou di ki la konn jwe tou, te gen les blousons verts, yo te konn jwe mizik tou. M sonje gon lè menm gwoup sa a, e te gen nan gwoup Dondon ki t ale jwe yon kanaval o Kap Ayisyen pou montre w kòman ke te gen des musiciens ki te konn jwe de trè bon enstriman Dondon. Dondon. Fòk mwen pa bliye tou pou m pa pale, pou m pa ta vle bliye pou m pa pale de sa m ta ka rele de kafe Dondon, kafe. Kafe sa a, ou pa bezwen lèt pou bwè l. Se yon kafe, ou santi ke tout moun ap griye kafe, gon sant ki monte nan kafe a, pilon ap monte, manch pilon monte, manch pilon desann, epi kafe a, yonn nan bagay m te renmen bwè avèk kafe sa a, se yon, piske granpapa m te gen boulanje, se yon seri de ti pen kare, epi gon tèt boutèy nan mitan l. Pen 5 kòb. Pen 5 kòb. Pen 5 kòb. Pen 5 kòb sa a, li kare, epi gon ti tèt boutèy nan mitan l. Pandan w ap manje pen 5 kòb sa a, pen kare sa a, avèk kafe Dondon, donk se yon bagay ekstraòdinè, ou pa bezwen mete lèt ladan l. Alò, kafe avèk rapadou, kafe avèk sikrèm, jan li ye a, li vrèman gon gou ekstraòdinè. Moman de rekòlt yo, m pa ka bliye yo Dondon tou, paske lè w nan zòn mwa janvye, fevriye yo, ou wè tout moun Dondon gen pwa kongo. Pwa kongo, pwa kongo a santi bon, ou manje l lasemèn, paske gen de lè, paske gen de lè m konn vin Dondon pou vakans kanaval, paske moun Dondon pa konn vle rate okenn ti vakans pou pa vin Dondon. Vakans kanaval yo, pa egzanp, nou pati depi nan mèkredi, epi nou tounen nan mèkredi lè sa. Nou prèske fè yon semèn Dondon, e lè sa se te peryòd de pitimi, peryòd pwa kongo, nan gran vakans ou gen mayi, donk bagay sila yo, ou pa ka bliye yo vrèman, jan de rekòlt sila yo o nivo de Dondon. Donk, se de bagay ki, lè yo monte nan tèt mwen, m di, waw, m anvi manje yon pwa kongo ki santi bon Dondon. E paske li rete nan tèt mwen, oubyen yon mayi, yon mayi griye oubyen yon mayi boukannen. Ou anvi bon kafe. A wi, bon kafe, bon bagay. Anfèt, ansyen yo te konn bwè l tou. Lè y ap remete lè yo chita anba galri kann yo, epi y ap bwè kafe sa a, epi timoun ap jwe boul devan plas la. Ban m dekri yon dimanch maten Dondon pou ou, paske m pa konn si l menm jan toujou. Yon dimanch maten Dondon, tout moun te konn bwè soup. Tout moun bwè lasoup nòmalman. Rèstoran yo te konn vann soup, men tout moun te konn fè lasoup. E silvouplè, se te, anpil nan yo se te lasoup diri ke yo te konn fè. Ok. Pou fè soup sa a, fòk ou manje, fè manje ankò a midi. Donk, soup sa a, se bon soup ke tout moun fè lakay yo pou te kapab bwè. Monchè, yon dimanch maten Dondon, li fè m panse a yon ti vilaj fransè. Paske ban m dekri l pou ou. Mwen kanpe sou pye mwen lakay mwen, m ap gade yon gwoup moun k ap desann byen abiye, pafwa tou de blan, ap desann nan gran ri a pou al nan legliz katolik oubyen pou al nan legliz batis. Batis. Gon gwoup k ap monte soti anba dlo pou swa al nan katolik oubyen al nan batis tou, pou y ap rantre. Donk gon monte desann, gon bèl solèy k ap leve maten. Epi kounye a, ou gen klòch legliz katolik la k ap sonnen. A, se yon pyès ekstraòdinè, se yon bote. Ou gen enpresyon ke se nan ti vilaj fransè ke w ye. Epi legliz batis la menm, epi gen frè Netron k ap sonnen klòch la, k ap fè w konnen ke, bon, oke, legliz prèske kòmanse. Donk, se yon vil, dimanch maten, se klòch k ap sonnen ladan l. Se te bèl bagay. Youn nan bagay m pa ka bliye tou, se aspè siblim nan, siblim nan, siblim nan legliz katolik la, lòske yo gen yon lanmò, pa egzanp. Lè yo gen yon lanmò, epi gon son klòch la bay. Paske ou santi ke tout bouk la, tout bouk la an dèy. An dèy. Y ap tann lantèman a 4 è. Paske son de klòch la, li parèt an minè. E piske li parèt an minè, li fè w panse a yon bagay ki tris. Donk, lè son klòch sa a ap bay, ou santi ke tout moun nan bouk la, yo an dèy, yo an dèy lè fineray sila yo nan legliz katolik. Donk, gon pakèt bagay ki rete nan tèt mwen, gon pakèt souvni ki rete nan tèt mwen, ke kote m ye m ap viv Kentucky, Etazini an, m toujou ap repase yo paske Dondon se yon bagay ki rete, ki tache o nivo de memwa m. Malerezman jodi an, Dondon pa Dondon ou te konnen dan le tan an. Se sa k fè o tou debi, m te di ke m raple m 20 an de sela nan fineray frè Meyis Jean François, ou te di Dondon non sèlman jodi an ap mouri, men Dondon ap antere, ap antere pitit li. M panse ke jodi an se. Fraz la pou ou, te di Dondon, Dondon, Dondon se meurt et Dondon enterre ses propres fils. Jodi a m panse ke si ou fè yon kout pye, yon kout pye Dondon, e se pa menm fraz sa a w ap genyen pou w repete, paske m te kapab di tout pitit Dondon yo fin mouri nèt. Se pou nou montre w ke nan ki eta ke Dondon ye jodi a. Petèt nou ka di ke anpil, anpil pitit Dondon deyò. Mwen panse ke kote ki gen moun toujou gen espwa. Kote ki gen moun toujou gen espwa. Petèt li gen dwa pa menm jan ke l te ye dan le pase a, men sepandan, mwen panse ke nou ka fè yon rekil sou nou menm, rele sou tèt nou, pou ke nòmalman nou kapab bay Dondon yon vizaj, yon vizaj. Paske lè m gade Dondon kounye la, se vre ke Dondon kounye a pi bèl ke lontan o nivo de kay. Paske lè m gade konstriksyon ki gen Dondon kounye la, se bagay ekstraòdinè. Se bagay ekstraòdinè. Nou pa t gen sa lontan paske Dondon se kèlke ra kay avèk beton epi kay ki te fèt an tòl etsetera. Men kounye a yon pakèt bèl kay, yon pakèt bèl kay, men sepandan sanble manke sa m ta ka rele espri youn avèk lòt la, espri damou, dinite, espri de vwazinaj. Paske sa k fè yon peyi, se pa bote de kay ki genyen, men se espri de vwazinaj ki gen antre moun yo, amou ki gen antre yo, fason ke yo viv. M M panse ke se sa pou nou chèche e kiltive Dondon, espri sa, paske te gen lontan, paske moun te konn, yo voye m chèche yon ti dife kay entèl, m al chèche yon bwa dife kay entèl, pou m montre w kòman bagay la te ye. Donk se espri sa ki bezwen devlope e grandi nan Dondon, pou ke Dondon li menm li ka renèt de sèt. Mèsi anpil, se yon plezi pou m te pale avèk moun Dondon tou, e m espere ke pase yon trè bòn fèt epi a la pwochèn. Mèsi. Kisa nou vle? Kisa nou vle? Kisa nou vle? Yon emisyon k ap ranmase tout revandikasyon nou kòm moun, analize konjonkti politik la nan respè yonn pou lòt, fòk nou di sa nou vle. Kisa nou vle? Sou radyo Menge FM.